pa konn konbyen ti jèn menm jan avè m lontan lè w te timoun, ou pral lekòl, epi ou tande son sa ki di w, pen penen penen pen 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 penen pen pen penen pen penen pen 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 penen pen pen penen. Li fè egzakteman 7 è avèk 55 bòn minit, jodi a ki se jodi lendi 2 oktòb 2002, nou fè egzakteman lè pou nou kòmanse jounal maten an. Premye okazyon se jounal peyi a. Chak maten w ap tande ti son sa. Lè w wè l fè lè sa, se lè w konnen w an reta lekòl. Fòk ou debouye w kout ke kout pou w rive, paske swa w pral nan pinisyon, swa y ap voye w retounen lakay ou. Yon ta de choz. E fò w sakrifye w pou w rive a lè. E defwa w ap reflechi, ou sou de vitiyelo w, ou sou wout la w pral lekòl, w ap reflechi. Keseswa ou te byen manje, ou te byen pran dejene, yo te ba w kòb pou al lekòl, yo pa t ba w kòb pou al lekòl, w ap reflechi apre ou fin fè tout tan sa yo. E defwa ou nan klas premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm ane, ou nan sizyèm ane, w ap reflechi ou pral pran setyèm jiska lafilo. Bon, ou wè se yon pakou ki long, w ap priye Bondye kilè pou a fini, a espò, kilè pou a fini, pou al fè kòb. Men sepandan, lekòl la pa pèmèt ke w fè kòb a 50%. Premye bagay, apre w sot lekòl, fòk w al nan inivèsite, se sa nan may, se sa tout pwojè a ye. Pou aprann pou fè agwonomi, avoka, enjenyè, medsen, se sa yo ki plis frekan nan koutim nou, nan rèv tout timoun ki pral lekòl. Men poutan, konbyen nan nou ki gentan fin tande tout son klòch sa yo, nou fini ak 14 lan? Men poutan, nou pa ka manje de lekòl lan vrèman. Nou pa ka manje de filo a. Sa ke maten an m vle di, si tout fwa, tout nou menm tout timoun, rèv nou te konsa, se konsa nou te dezire l. Men maten an, wè si tout fwa ou wè sa pa ka mache de lekòl la, de sa ou t ap espere a, wè sa ou poko wè a, repanse bagay yo, repanse, wè nan kisa granmoun ou te leve w, nan sa l te leve w, nan sa l te konn ap peye lekòl pou ou, nan sa l te konn ap ba w ti kòb chak maten an, wè si ou pa ka kòmanse ladan l tou, wè si ou pa ka vire l yon lòt fason pou kòmanse fè kòb, w a vin fè l pi gran tou. Si toutfwa ou wè lekòl la poko ka ba ou. Si toutfwa rèv medsen an poko ka konkretize, ou wè èske ti sa paran w t ap ba ou a, ou wè si w ka modifye l.